gwo salitasyon pou ou, sa fè nou vrèman plezi paske w ap gade videyo nou e nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye. Ou menm tou k ap gade videyo nou pou premye fwa, gwo salitasyon pou ou tou e nou swete ke w anfòm. Epi n ap raple w ke yon sèl jan w ka sipòte travay la, se gade adwat, peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè. W ap wè ti klòch parèt, retire l sou pèsonalize, mete sou tout. Lèske w mete sou tout, w ap wè ti klòch lan pouse de ti zòrèy kite la, sa vle di YouTube ap voye di w chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou p ap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Jodi a se jedi 17 desanm 2020, enfòmasyon nou pote pou ou se konsènan Bianca Gauthier ki se yon jenn demwazèl 24 lane ke bandi kidnape ayè oswa sou wout Latan zòn Laplèn nan moman li tap sòti nan yon restoran li tap sot bouske bagay pou l manje. Yon sè li te nan mikwo laprès maten an, li tap bay plis detay sou anlèvman sa. E nap soulinye pou ou ke aparaman lè sè a tap pale maten an, ravisè yo potko rele fanmi demwazèl la, men selon Trip Foumi Enfo, yon medya an liy ki baze sou enfòmasyon ke kouzin Bianca ba yo, ravisè yo te lage, donk yo ta lage machin viktim lan nan zòn Lilavwa e yo mande 150 000 dola ameriken an echanj pou liberasyon demwazèl la. Aprezan nou pral fè w tande gran sè Bianca Gauthier ki t ap bay plis detay nan mikwo jounal Premye Okazyon maten an. Men avan menm ke nou donk ba w tande demwazèl la, pa bliye ke pou abone avèk chanèl la paske se sèl fason ou kapab ede nou avanse rive pi douvan. Donk nou pral fè w tande gran sè Bianca Gauthier ki t ap bay plis detay sou anlèvman sa a. Wi, yè 7 è, 7 è, paske mwen pa t vrèman gen lè a, paske se rele yo rele m, yo di m sa. Epi, se yon moun ki wè sèn nan, ki konnen, ki rekonèt yon moun ki gen lyen avèk nou, li di men sa k pase a. Men depi yè la, nou pa janm gen nouvèl, nou sone telefòn li, yo pa janm rele nou tou, nou pa gen pyès enfòmasyon, nou pa konn ki kote li ye, kisa pou nou fè, anyen ditou depi yè 7 è jiska maten an, paske nou tout nèt ap veye telefòn nou, pa janm gen pyès apèl ki fèt. Lè w di 7 è, 7 è nan maten? Non, 7 è, 7 è di swa. Bon, yè swa. Yè swa. Yè swa. Donk, nan ki zòn moun ki te wè yo di anlèvman an fèt? Egzakteman, paske se sou wout Latan, se Laplèn, sou wout Bon Repo an. Li te rantre yon kote ki gen yon restoran kote yo vann pwason, epi pandan l ap sòti, de mesye parèt, yo desann, pandan l ap sòti, yo boure l nan machin li. Yo tou fè l monte dèyè, youn monte chita kote li, epi youn pran volan machin pa l la. Epi machin mesye yo te desann nan, youn vire, machin pa ti sè m nan vire rantre nan sans twotwa ki bat sou Lilavwa, epi machin ke moun yo desann nan vire rantre tankou andedan Liban, toujou prèske en fas yo fas, moun yo fas pou fas. Ok. Se yon anlèvman k fèt nan blòk Plèn nan. E ki kote Bianca, ki direksyon Bianca t ap pran? Lakay li? Se an Plèn li abite? Wi, Bianca ap viv lakay li. L ap viv avèk sè, papa, tout sa. Toujou an Plèn? Toujou an Plèn. L ap viv Santo. Donk, yo ale avè l avèk tout machin li. Ki deskripsyon machin Bianca? Ki machin Bianca? Machin nan, ki koulè l, ki machin? Li gon Nissan Rogue, li gon Nissan Rogue gri, ane 2000, ane 2010. Plak la, m pa sonje l de tèt, men m kwè m sonje. Pwobableman se plak sa ki rive jwenn nou, 42974, BB 42974. Se plak la sa? Men yè, wi, men yè, li monte Dèlma, li te gen yon sèn pou l al pran, men li te gen randevou avèk yon moun ki nan biznis ansanm avèk li, kòmsi ki gen bagay biznis ke yo fè ansanm. Epi lè zanmi, lè l fin rankont avèk moun nan, moun nan di, a ban m al depoze w non. Li di, ou pa bezwen enkyete w, m ap rantre pou kont mwen. Ok? Epi li di, bon, se sa zanmi an di, pandan ke l ap kondwi, Bianca genlè wè yon machin k ap swiv li. Epi li rele zanmi an nan telefòn, li di, a ou te swiv mwen? Zanmi an di, non, mwen rive, mwen kouche. Ce qui veut dire, petèt y ap swiv li depi Dèlma. Ok. Donk, ki aktivite Bianca? Bianca fè jesyon, men li apèn ap kanpe pwòp biznis li. Èske kidnapè yo rele fanmi an deja? Yo poko. Anbasad amerikèn nan. Donk, lè nou rele sou telefòn nan, telefòn li sone? Telefòn nan, premye fwa mwen rele sou telefòn nan, telefòn nan te sone. Pa gen moun ki reponn li. Dezyèm fwa mwen pèsiste, tout 2 zè di maten m ap sone, telefòn nan etenn. Ok. Telefòn nan fèmen. Donk, telefòn nan fèmen. Ou gen yon mesaj w ap lanse? An patikilye? Yon mesaj an patikilye? Mesaj ke mwen ta bay se, omwen si li nan men nenpòt moun li ye an, prefere yo rele. Ok. Tanpri, sa y ap, sa pou nou fè a, pou nou fè l. Prefere ke yo rele nou konnen ke li la. Lè sa n a gon ide de sa ke nou kapab fè, ke nou pa pran nouvèl ditou. Ok. Paske jiska mentnan, nou pa konnen èske se anlèvman, paske pa gen demann ranson, pa gen apèl ki fèt, anyen ditou. Ou konprann? Si gen apèl ki fèt, omwen lè sa a, n ap gen. N ap plis rasire nou. N ap, lè sa a, nou p ap bezwen trakase. Paske pi gwo pwoblèm nan la, se paske pa janm gen apèl depi yè. Ok. Jiska maten an. Donk, fanmi an plonje nan yon enkyetid pwofond. Yè, tout moun nèt. Bon, jiska prezan, manman m poko okouran paske nou pa ka di l sa. Nou pa ka di l sa. M si ke l ap konnen paske l ap tande nouvèl la. Ok. Di kouraj, Monalisa. Kenbe kontak avè nou pou enfòme nou. Mèsi, Bob. Dakò. Mèsi ankò avèk tout staff ekip la. Trè movèz nouvèl pou fanmi sa, fanmi Bianca Gauthier, jèn demwazèl, donk, ki tèmine etid inivèsitè li, k ap fè premye pa li, wè se avèk zanmi si yo ta kreye yon ti PME. Donk, malerezman, yè, yo anlve l yè swa abò machin li, yon Nissan, plak BB 42974. Si gen yon moun k ap swiv jounal sa, ta dekouvri Nissan sa kèlke pa an plèn nan, nan yon zòn, siyale nou, oubyen siyale fanmi an, donk, ki vrèman nan lapenn, nou kapab konprann sa, yon jèn demwazèl konsa, e yo anlve l, epi yo poko gen nouvèl yè swa a jodi a, yo vrèman nan enkyetid, malerezman.